Se linyorans. Ok? Se trè inyoran. Ou se yon inyoran. Yon pwofàn. Ok? Se sa ou ye. Vire tounen entèl. Non, entèl pa bèl. Bon, dèfwa, sa k pi rèd la, se lè se fi parèy ou. Ou konnen? Pi gwo haters ki genyen se fi. Fi a fi. Yo toujou, toujou ap jalouze, ap jalouze fi parèy yo. Ou pa konprann? Jalouzi monte yo. Ou pa konprann? Listen! Si m ta pran pou m pale, m p ap fini. Ok? Si m ta pran pou m pale, m p ap fini. Men sof ke m konnen batayant yo, gèrye, gèryè, moun ki p ap kite chalè bouch nou, ok? Tiye yo a, k ap still rete avèk koulè yo, ki pa pral chèche maladi, kenbe la. Kenbe fèm. Proud of you. Mwen fyè, ok? Mwen fyè de nou, rete avèk koulè nou. Ou fèt klè, li pa yon pwoblèm, ou still nwa. Ok? Se yon ras li ye. Depi w se ayisyen. Ok? Desandan afriken, ou still nwa. Ou fèt klè, li nòmal, rete avèk ti koulè w. Men lè ou nwa, ou pral chanje koulè w, pou al chèche maladi, poutèt bouch ayisyen ap pale, rete ak koulè w. Ok? Rete avèk koulè w. Ok? Pale ap pale a pa pral fè sa yo di sou ou a li ogmante pou yo, li ap jwenn benediksyon. No, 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 no. Epi sa k pi rèd la se dèfwa se moun ki edike an. Moun ki edike an, moun ou panse k al lekòl ki omwen ki te ka vin bay yon limyè, yo still ap bully moun depi moun nan nwa li lèd. On moman de silans pou mwen. Kè m fè m mal pou nou e m wont pou nou. Franchman, kè m fè m mal pou nou e m wont pou nou. Alò, pou nou, pou tèlman pou ap bully yon moun, pou ap rabese yon moun, pou ap pale lèd sou do yon moun, poukisa jis poutèt koulè l, ou pa santi w raz? Kiyès ki te deside vin nwa sou tè a? Pèsòn. Se Bondye ki kreye tout bagay, li chwazi pou, pa ta oblije gen diferan koulè. Pa ta oblije gen diferan koulè. Tout koulè konte, tout koulè bon, bon listen. Opresè yo, lontan, ki te konn pa twouve nou nòmal la. Nou pa wè sa y ap fè kounye a? Menm si se pa yo menm, men se pitit pitit yo. Ou pa wè bouch sa nou genyen an. Bèl bouch sa nou genyen, bouch wond sa, bouch. Nou pa wè se peye y ap peye pou yo gen gwo bouch? Lè yo mete fa pou yo wè gon bagay nan figi yo. Ok? Ou vle di m ou pa wè sa? Ok? Fòm nou genyen an. Men se yon don wi. Se yon don. Alò ou fèt nwa pou pa fyè paske w nwa. Dayè depi yo wè nwa ou wè se yon pèp ki fò. Pou sa n pase nou la toujou e yo still ap manipile nou, yo still ap fè vyolans sou nou. Nou kanpe pi djanm. Ok? Nou kanpe rèd. Yo vle sanble avè nou. Yo bezwen gen bèl fòm nou, ok? Tay fin. Sa se bagay ki nòmal nan ras nou li ye. Tay fin, anba laj. Se yon bagay ki nòmal. Sa ka rive ou gen yon moun ki pa gen fòm sa. Ok? Nan ras nwa la. Men, majorite, se konsa. Nou gen fès, ok? Nou gen fès. Ti senti nou byen nòmal, ok? Men sa yo, kounye a men pitit pitit yo bezwen sanble avè nou. Alò imajine w, lòt, kounye a y ap kopye nou pou Ayisyen parèy nou, Ayisyen parèy nou pral vin fè nou vin tonbe nan depresyon, bagay poutèt an pral entèl lèd. Bagay entènèt sa a vin fè yo lach anpil, anpil, anpil. Moun nan kache dèyè yon telefòn pou l ap pale tenten. Se pa paske w sou entènèt ou konnen w gen dwa, ok, ou gen dwa pou w ap radote, di nenpòt bagay de moun. Mwen menm, m pa kache di nou sa, lè w moute sou entènèt la, depi l sou entènèt, li sou rezo sosyo, nenpòt moun ka kòmante. Depi w ap pale l anba foto yon moun, depi m wè kòmantè la, m reponn ou. Fòk m manyen, fò w pran men w. Fò w konsyantize w. Gen de pawòl ou pa di moun. Ou ka fè moun nan al tiye tèt li. Gen pawòl ou pa di moun. Ou ka fè moun nan tonbe nan depresyon. Li la li pral di Jezi, ooh, li pral gade l nan glas, oh entèl di tèl bagay de mwen. M wè sa pa bon vre non. Ou tèlman repete manti a, mwen panse mwen se yon manti li ye. Afè depi moun nwa li lèd, li lèd la. Se yon manti. Ou tèlman repete manti a nan zòrèy moun nan li vin klewonnen, li vin kwè l. Adje! Moun ki gen tèt fèb la se sa wi, li vin kwè l. Li kite sa rantre nan li menm, li kite sa ba l pwoblèm. Mwen moun tankou m, moun tankou m se ranfòse w ap ranfòse m. Ou vin fè m djanm, ou fè m fò, paske pa gen anyen p ap chanje. Ti cheri, psst, Psst, tande, m p ap chanje anyen nan kò m. Ou mèt pale, radote, m p ap chanje anyen nan kò m. Ok? M pa pral ni kay doktè, ni kay chirijyen pou m al chanje anyen, pou m al retire anyen, ou bagay yo di m lèd. Get the fuck out of here. Se ou pou retire kò w la avèk ti tèt sèvèl, ti sèvèl piti w la. Se ou pou retire kò w la, inyoran. Se ou menm ki pou retire kò w la. Se ou menm ki gen yon pwoblèm. Gen moun men kijan yo ye. Wè si yo bèl, yo pa dakò pou yo di pèsòn moun bèl. Ou menm ki bèl pa anpeche yon lòt bèl. Lè m di w gen yon jalouzi antre nou, sitou pou medam yo menm. Jalouzi sa se yon bagay k ap tiye nou. Si entèl bèl, ou pa ka felisite yon lòt pou di l bèl. Moun nan, ou swa ou mete yon bagay oubyen yon foto, li gade bagay la. Ok? Li pa felisite w pou l di, oh, ma chérie, tu es très jolie, très belle. D'ailleurs, pardon, lè yon moun felisite yon moun ou di yon moun bèl, swa nan yon foto oubyen nan yon, oubyen ou wè moun nan face to face. Li ka petèt, non sèlman vizaj lan, men li ka petèt se abiman, jan moun nan abiye jodi a. Li ka petèt se coiffure la. Felisite moun nan. Felisite moun nan, sa pa pou tire anyen nan ou. Si ou menm ou panse ou twò bèl pou tout moun, si ou di yon lòt moun bèl, li p ap retire nan bèl ou a. Ok? Jalouzi sa ki genyen antre nou menm fi ak fi sa, fò l fini. Nou bay pwoblèm. Sa vle di se li sèlman ki pou bèl. Se li sèlman pou y ap di yo ki bèl. Men depi ou ta, pou y ap di w bèl, ou pa menm felisite lòt moun ou menm. Sa vle di ou tèlman bèl, ou tèlman bèl, ou pa wè pèsòn moun ki bèl nan zye w. Ipokrit. C'est l'hypocrisie. De l'hypocrisie. Ou ipokrit anpil, ou trèt, ou jalouz. Paske ou panse se ou menm sèlman ki pou bèl. Dayè, poutèt radote w ap radote nan bouch ou a, moun nan pa jwenn, li pa jwenn yon moun, li pa gen mennaj, li pa fè pitit, hum, li pa al lekòl, li pa met yon bagay nan tèt li. Chita l ap radote, nyè, radote nan kou nyè, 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 ou pa gen anyen pou di, just fèmen bouch ou. Wè dèfwa, lè yon moun pa gen anyen pou di, fèmen bouch ou, w ap pi saj. Lè w fèmen bouch ou a, moun ap panse ou pi entèlijan ke sa. Men depi w ouvè bouch ou, moun nan di w, oh wow, sa m te panse de entèl la. Se pa sa non. Ok? Sa vle di lè w fèmen bouch ou, li plis nan avantaj ou. Ok? Zip it. Gen de bagay ou pral di, ou gade moun, jis pou bagay la fè. Avale sa. Ou vale l. Paske imedyatman ou ouvè bouch ou, ou vin parèt lèd. Ou parèt lèd lè w ouvè bouch ou. Paske yo te panse ou te plis. Ou konprann? Lè yon moun byen fòme, byen edike, yon tèt byen fòme, ok? Yo te panse ou te konsa. Men imedyatman ou vin ouvè bouch ou, ou bay verite a. Ok? Nouvèl la gaye, ou se yon inyoran, ou se yon pwofàn, ou se yon jalouz. Listen, ou mizerab. Kouman w fè dòmi? Kijan w fè dòmi nan nwit? Gen de defo moun genyen. Ou pa ka dòmi nan nwit non, kijan w fè dòmi? M pa pale anpil pou videyo a pa twò long. So m ap mande pou tout gèrye yo, moun ki nwa ki toujou rete nwa yo, respè pou nou, ok? Sa ki te pou te vapè nan bouch Ayisyen, ki te twouve li pa nòmal, yo manke bèl, fò y al chanje koulè yo, le mal est déjà fait, ok? Sa k fèt la li fin fèt, dakò. Men videyo sa m ta swete l rive lwen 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 pou jèn timoun k ap vini yo, sa ki lekòl yo, ki pral oubyen lè ou jwenn swa yon etidyan k ap bouli li, k ap di li pa twouve li a bèl, li pase isi. Cheri ou bèl nenpòt jan, tèt taye, cheve, ou gen cheve, ou pa gen cheve, ou bèl, ok? Ou bèl. So kenbe la, kenbe la. So, se tout sa m t ap di nan ti videyo a. Pa bliye pou nou pataje videyo a pou mwen. Ba l yon like. Epi, kòmante, ok? Kòmantè nou yo enpòtan pou mwen. M ap di nou babay, n ap wè nan yon lòt videyo. Bye!